Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Women chapit 15 vèsè 4. Se konsa, tou sa ki te ekri nan liv la depi nan tan lontan, yo te ekri yo pou montre nou anpil bagay, wi, pou bagay nou jwenn ekri nan liv la ka ban nou pasyans ak ankourajman pou n ka mete tout espwa nou nan Bondye. Tit meditasyon an, Pou w kapab defèt dekourajman nan lavi a. Kèlkeswa sitiyasyon ke nou kapab retwouve nou nan lavi nou, nou tout, san distenksyon, fè fas avèk sa m te kapab rele desepsyon, ki kapab egzakteman mennen e pafwa anpil moun nan sa nou rele dekourajman an. Desepsyon se jis yon repons emosyonèl pou yon antant petèt ki echwe, oubyen tou yon espwa ou te genyen ou pa rive jwenn li, swa paske plan yo te mal, oswa petèt te gen sa m te kapab rele mepriz. Men kanmenm, dekourajman se yon eta lespri kote nou vin fèb epi pou pèdi konfyans nou espesyalman nan Bondye, nan tèt nou oswa nan lòt moun. Lè Neyemi te rive Jerizalèm, abitan li yo te dekouraje. Miray vil la te detwi, sa te fè yo vilnerab. E te gen anpil obstak pou kapab rekonstwi l. Men, li ankouraje yo pou yo te kapab kòmanse. Li di yo ke Senyè a te fè l favè lè l te fè kè wa Pès la apwouve pwojè a. Konfyans Neyemi te genyen nan Bondye te ranplase dezespwa ak letaji pèp ak esperyans pou yo te kapab reyisi. E li te motive yo pou yo te kapab travay ansanm avèk dilijans. Nou gen yon chwa. Regle ak desepsyon epi asèpte dekourajman nou oswa, tankou Neyemi, konsantre nou sou Senyè a, ki pi gwo pase nenpòt ki pwoblèm ki kapab egziste, byenke nou konnen obstak ak desepsyon yo ka pèsiste, men la sèl choz m kapab di nou, pawòl Bondye a chanje espwa nou nan tèm de pwomès li yo. Bon objektif li yo, fidelite ak sifizans li yo kapab ede nou. Nan Women chapit 15 vèsè 4 lan nou jwenn sa. Avèk pouvwa li, nou kapab pèsevere. Nou bezwen de dirijan konsa tou nan Ayiti ki pou kanpe pou di menm bagay lan tankou Neyemi. Nou bezwen des Ayisyen konsekan, des Ayisyèn konsekan pou kapab kanpe tankou Neyemi pou retire dezespwa, men ki kapab fè nou mete konfyans nou egzakteman nan Senyè a, epi konsa pwojè nou yo kapab reyisi. Li lè li tan pou nou pran konsyans tou pou nou konnen ke anpil bagay n ap fè pafwa se motivasyon ke nou manke. Motivasyon an wi li tankou yon boustè. Si nou jwenn sèlman yon ti gwoup ki ankouraje, ki gen motivasyon, peyi nou kapab chanje, sitiyasyon lan kapab chanje paske Bondye nou an pi fò ke sa. Bondye beni nou!